E, ou lè sa, e, pou ane 2020 an, so, e, m gen yon ti konsèy pou nou. E, ane 2020 sa. Ban m tou di w sa si w pa t konn sa. Sispann depanse salè w pou rivalize yon moun k ap trip ak bonis li, ak benefis. Pafwa sa w vle montre a li pa sa. Pa al fè yon bagay paske w wè entèl ap fè l. Ou pa konn kòman l ye. Ou pran tout ti salè w ke w touche pou w ap fè wè, pou w ap montre. E pandansetan li menm, sa w wè l ap fè, l ap gaspiye a, li pa antre nan kòb salè l. Se benefis, bonis. Lòt ti biznis li gen apa sou kote, k ap jere l. Epi ou menm, se sèlman ti travay ou, ti kòb travay la, ou gen plizyè bidjè sou li, men difèt ke ou wè entèl fè yon bagay, epi ou depanse l ou fè l tou. Lè sa w nan erè. Si w te konn fè l pou 2019 la, 2020 an pa fè l zanmi m. Pa fè l. Entendeu? O seguinte.